Lonè ak respè pou peyizan yo. Fanm riral yo devan! Nan okazyon Jounen Entènasyonal Fanm Riral yo 15 oktòb, sou wo patwonaj Konsèy Prezidansyèl Tranzisyon an, Primati ak Konkou ONU Fanm, Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm mobilize pou mete limyè sou fanm k ap viv nan milye riral yo, ki se poto mitan lavi, devlopman ak lespwa nan lakou yo, nan bitasyon yo ak nan seksyon kominal yo. Ministè a sonnen lanbi rasanbleman an nan Gran Nò, sou kanmpis Inivèsite Limonad pou onore kouraj fanm sa yo nan yon gwo selebrasyon ki gen pou tèm, Fanm riral ap kontinye pwoteje lanati pou lavni fanm ak gason ka egalego. Plizyè aktivite ap òganize nan jou mèkredi 15 oktòb la, tankou. Fwa gastwo atizanal. Animasyon kiltirèl ak plizyè atis tankou Luniz ak Chango Bastia. Kolèk san, klinik mobil ak pap tès gratis. Nan tèt kole ak ONI, medam yo ap ka fè kat elektoral yo epi nan menm okazyon sa a, fanm ak tifi ki pa gen batistè ap ka fè batistè yo sou plas men fòk yo vini ak 2 temwen ki gen kat idantite. San bliye, gwo brase lide sou anviwònman, dwa fanm ak lit pou egalite. Medam Limonad yo, òganizasyon fanm nan Gran Nò, leve kanpe, met tèt ansanm, pote kole ak ministè a pou fè tande vwa fanm riral yo. Jounen jodi a, se pa tan silans, se tan angajman. Se pa tan gade, se tan aji. Ministè Kondisyon Fanm ak Dwa Fanm ap mache men nan men ak fanm riral yo sou chimen devlopman dirab ak egalite. Sonje! Fanm riral ap kontinye pwoteje lanati pou lavni fanm ak gason ka egalego. Aktivite sa a rive posib gras ak sipò. Ministè Agrikilti. Medsen San Fwontyè. BID. UNFPA. Ministè Touris. Ministè Sante Piblik. ONI. Ministè Jistis. Kwa Wouj Ayisyèn. Meri Kap Ayisyen. Meri Limonad. Kanmpis Anri Kristòf Limonad. Ansanm ak tout lòt otorite lokal yo, espesyalman delegasyon depatmantal Nò a. Lonè ak respè pou yo. Lonè ak respè.